Premyè paj jounal lan, PRR, se pou Lagonav? Wi, pou Lagonav avèk yon non men sitou yon jès ki revele anpil kouraj, 17 èdtan sou lanmè pou sove lavi plizyè moun, pami yo yon timoun 3 lane ki te nan yatch sa ki fè nofraj vandredi pase a nan lanmè sou Lagonav, yon ewo selon sèten moun ki estime jès sa ou jèn gason sa ta dwe genyen konsiderasyon larepiblik. Kiyès ki Josh Casimir ki ride sove lavi plizyè moun nan nofraj ki fèt vandredi a nan Lagonav? Nou genyen l avèk nou depi waf Ansagalè a nan moman l ap pran bato pou l retounen ankò Pòtoprens kote li sipoze vini la a. E se petèt Maten Karayib k ap resevwa l, men nou menm n ap pale avèk li nan telefòn. Josh Casimir, bonjou, èske se byen ou menm k ap pale avèk nou la maten an? Alo? Alo, bonjou. Wi, bonjou. Bon, kòm mwen pa konn, alo, bonjou Karayib. Wi, bonjou. Kòm mwen pa konn non nou tout lan, m ap salye staff radyo a ak tout moun, ak tout moun, ak tout lòt moun, tout lòt moun, ak tout moun. Mwen di nou bonjou. Wi, se Jach. Bonjou, e nou dekouvri w atravè jès sa ke w fè lè ou rete sou dlo a pandan plis pase 12 èdtan pou ou te ride sove lavi jèn moun ki te nan bato a, patikilyèman timoun sa a. Alò, pale nou de ou menm, ki moun ou ye, ki jan w viv jès sa ke la Repiblik jodi a vle onore, kòman w te twouve w nan sitiyasyon sa a? Bon, alò ke bato an te koule a 5 è 35 dan laprèmidi, yo ta jwenn nou a 10 è nan maten. Bon, pandan ke bato an ap kouri, gen yon kòd ki nan tèt li, gen yon kòd ki nan tèt li ki pran nan yon motè dèyè a, gen yon kòd ki nan tèt li ki pran nan yon motè dèyè a, kounye a yo kanpe l pou yo gade sa k pase, y ap fè entèvansyon. Pandan ke y ap fè entèvansyon, kounye a kaptenn ki dèyè a sou motè dèyè a, kaptenn ki sou motè dèyè a, li di kapitèn k ap kondwi an, piga mete bato an net. Kounye a li menm li mete l net. An menm de tan dlo kòmanse antre nan bouda bato an. Kounye a bato a rive koule. Yeah, ou menm ou te anndan bato a, Casimir? Ou te anndan bato a? Wi, m te anndan bato a avèk yon ti bebe de 3 zan, pitit bòpè m. Mwen te sòti dèyè Pòtoprens pou li. Se nan ki zòn egzakteman bato a pral plonje finalman, yatch lan? Bon, alò ke. Èske l te pi pre Lagonav? Bon, li pa t pre Lagonav, pou byen di w egzakteman li te nan kannal la dwat dwat, egzakteman. Paske lè l tonbe, lè m ap soryante pou Lagonav, m ap soryante pou Karyès. Bon, kounye a m vin gen 2 faz nan men m la, bon m vin pa wè sa pou m fè. Lè mwen fè tèt mwen travay, mwen di konsa Karyès, prèske pa gen flaybòt Karyès, se Lagonav ki gen flaybòt. Bon, jis pou m ka antre, m pito mete tèt sou Lagonav pito. Si yo ta jwenn nouvèl lan, si y ap chèche pou yo ka jwenn nou nan wout ap vini. Bon, donk tande, di nou non, 3 moun sa yo ke ou menm, jounen jodi a, aprè Bondye lavi a, se ou menm ki fè yo kontinye ap viv. Kijan ou mennen 3 moun sa yo pou sòti nan lanmè a? Kijan w akwoche avèk 3 moun sa yo, ikonpri ti gason 3 zan an? Bon, alò ke anfan te nan men m. Pandan anfan nan men m, lè flaybòt lan koule, m ap naj avè l. M ap naj avè l avèk yon men, men m pa t janm vle pou telefòn mwen te tonbe nan dlo, paske m gentan konnen depi m sou dlo an m ka fè apèl. A wi, w ap jere bebe an e w ap jere telefòn ou egalman? Wi, m ap jere bebe a, m ap jere telefòn mwen. Kounye a ke pandan gon dam, yon gwo dam, mari l konn vann vyann nan mache bò lala, yon gwo dam nwa, nan mache Ansagalè a. Kounye a li di li p ap mouri pou kont li. Kounye a m wè l annik tou pase men l, li pran bebe a nan men m, li koule. Kounye a m tou lage telefòn nan atè, m koule dèyè l, m al pran bebe a. Ah bon? Kounye a mwen wè yon patnè kounye a ki sou yon galon. Mwen di, ede m kenbe bebe an, paske mwen wè yon matmwazèl ki te deja gen yon sachè ki te tonbe nan lamè, l te sot achte rad pou l te batize pitit li. Li t ap kriye anpil, sa te gentan fè m tris depi nan bato an. M wè m pa t gen ase mwayen pou m te ede l. M te di kanmenm, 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 depi m te rive atè, kòm m te gen bebe nan men m, flaybòt lan t ap kouri, l te fatige, m pa t vle lage l pou m te fè entèvansyon pou m te tou ba li l, e devan moun yo tou, pou si lòt moun y ap ba l yon bagay pou yo te ka ba li l. Kounya, pandan ke m wè li tonbe, l sou yon galon. Kounya m di, kenbe bebe an pou mwen. Kounya m kontinye. Kounya li di moun yo konsa, li di moun yo konsa, silvouplè, nou mèt mete m nan pami nou, m ap santi m gen fòs, m ap gen kouraj, kote nou rive, n ap rive. Kounya tout moun, tout lòt moun yo ale kite l. Mwen menm, konsyans pa m repwoche m. Kounya m rele l, m al pran l. Wood ki sou li an, fè l retire l. M mare yon pwent nan galon pa l la, yon pwent nan galon sitwayen an, sentiwon ki nan senti sitwayen an m pran l m retire l, m pase nan senti pa m. Alòke m pase wood lan pa anndan sentiwon an kòm yon may chenn ou marye. Kounya m kite bebe a sou do sitwayen an m ap naje ansanm avèk li. Parapò ke lam lanmè a gwo, lè l sou do misye a m kapab vire, m tou soulve l ansanm avèk lam lanmè a, m pran sakad lanmè a ansanm. Donk la, la pou fon travay konsa, donk ou pat panike, moral ou te o bo fiks pou w fè imajinasyon w travay e pou w kapab sove moun sa yo. Ou gen ou gen abitid menm, ou gen abitid sa yo deja nan dlo? Bon, alò ke mwen menm mwen gen abitid, mwen toujou konn benyen, m te toujou konn benyen nan lamè, m te toujou konn benyen, m gen kouzen m, Eskize m wi, m ap site non n ki se Pierre Richard. M konn travay nan machin, m konn travay nan machin ansanm avè l, m toujou al nan pò. Chak jou nou nan pò, chak lè m al nan pò, m toujou al benyen ansanm avè l. Eskize m, m ap site yon lòt non moun. San pwoblèm. Ok. E mande Anmatè Segè, Anmatè Segè Ansagalè, Kouzen Pierre Richard lè l vin nan waf la èske l pa annik toujou koule nan waf la ap pase pa anba waf la pase isit pase lòt bò. Donk si m byen konprann sou lanmè a se yon lawond ke w fè, yon lawond ant ti bebe an e dam ki te sou galon an e lòt mesye an, donk nou fè yon wonn pou nou kapab jere dlo an an atandan ke nou rive kote n gen pou n rive an. Wi. Ou tande kesyon m nan? Bon, ou ka reprann pou mwen silvouplè paske. Paske esperyans sentiwon an, galon an e lòt dam nan, e pou w jere, kounye a nou vin 4, èske s on wond nou fè pandan wond lan epi n ap jere dlo an e avèk 4 moun yo oubyen ti bebe a toujou sou zepòl ou, kijan sa fèt? Bon, alò ke yo nan senti m, mwen menm se rale m ap rale yo pou m bat wè si m ta ede yo sove vi yo pou n rive atè. Ah wi. Se rale m ap rale yo. Ah se rale w ap rale yo? Wi. Èske èske w te remake lòt moun sou dlo a ki t ap fè menm travay avèk ou? Etandone genyen lòt enfòmasyon ki ap prezante de lòt moun pou di ke se pa ou k fè gwo travay sa a, sou rezo sosyo yo y ap pale de yon lòt moun. Bon, Alò ke. Alo, alo? Wi, Jach, ou tande m? Wi. M on ti jan echape m de sa w di an. Èske te gen yon lòt moun nan menm moman ki te nan bato a ki t ap eseye sove lavi moun e ki te sove lavi moun jisteman menm jan avèk ou? Piske sou rezo sosyo yo nou wè y ap pale n de yon lòt moun pou di ke se pa ou menm. Non, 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 non. Non, non, pa t gen moun. Kapitèn nan li menm depi lè l fin koule a l tou ale. Ok. E ki direksyon finalman ou pran avèk moun sa yo? Ki kote nou pral rive vrèman mete pye nou sou tè? Direksyon Monri, mwen pa t tande Monri. Direksyon Monri. An premyèman, m pran direksyon Lagonav. Ok. M fin rive nan pwent zile an la pou m antre gon briz ki leve nan menm nannuit lan. Pa rapò ke ou konnen depi briz lan leve, kouran gen la, gen, lamè a gen kouran ladan l. Kounya, l ap bat pou l rale m lage nan kanal, mwen m ap bat pou m antre Karyès, m pa kapab. M bat pou m antre Monri, m pa kapab. Se pi ba Pyè Payen a jwenn. Pyè Payen, wi. Dakò. Donk, ou pase tout nwit lan sou dlo an avèk moun yo? Wi, m pase tout nwit lan. Ah wi. Konpè w la t atè a, l te gen entèvansyon l t ap fè pou ou, pou yo t al chèche w. Wi. N ap pale avèk ou nan moman ke w twouve w sou waf la menm e ou te an direksyon Pòtoprens, daprè sa w di n, ou te sipoze vini nan radyo a. Poukisa w panse l te enpòtan pou w te vini nan radyo a maten an? Bon, alò ke li enpòtan, li enpòtan pou mwen, paske mwen, mwen jwenn yon enstriksyon, yo di yo t ap mande pou mwen nan radyo a, fòk mwen te pase kanmenm. De tout fason, fò m te pase kanmenm. Se byen. Wi. E, se sèl. Inisyativ ou pran la, Josh Casimir, donk, gen, se louwab, anpil moun bat bravo, lakontantman pou li. Èske w panse senbòl sa w fè a, jès sa w fè a, BA sa w fè an, li ta sipoze yon egzanp pou lòt moun ta pran, poukwa pa, pou n ta retire peyi a nan sitiyasyon difisil ke l ye an? Donk si gen inite, si gen tèt ansanm, si gen youn lonje men bay lòt, nou gen anpil mirak ke n ka fè. Alo? Wi. M tande pawòl yo yon ti jan sòti. Wi, nou konprann sa, ou sou dlo an. Donk, nou te vle di w ke. Nou poko, nou poko sou dlo non, sa vle di ke kote n kanpe a yon ti jan ba. Nou prèt lamè. Nou pre lamè. Ok. Donk, ki temwayaj ou kapab voye bay lòt moun ki ap swiv bèl inisyativ ke w fin pran la a, e sitou moun k ap mennen bak peyi yo? Wi, kounye a w pale de yo. Pale de sa yo mete de la. Bon, alò ke mwen menm, Alò ke mwen menm ki te ede moun yo jere vi yo. Alo? Wi, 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 n ap tande w. Vrèman, vrèman, vrèman difikilte, vrèman difikilte, men esansyèl. Josh, èske w tande n koulye a? Wi, ok. Alo? Wè, Bob se di w atravè jès sa a ou fè la a, kote w ride sove lavi plizyè moun, ikonpri timoun 3 zan sa a. Èske l gen yon mesaj dèyè l? Ki mesaj ou vle pwofite de aksyon w lan pou voye a otorite yo, pa egzanp? Ok, bon, alò ke mwen menm ki te ede moun yo sove vi yo, m pa t ede yo sove vi yo pou lajan. Alo? Wi, wi, ou mèt pale. M pa t ede moun yo sove vi yo pou lajan. M pa t panse sa t ap fè it dan lemond. Alo? Wi, wi. Wi. M pa t panse sa t ap, m pa t panse sa t ap fè it dan lemond. Bon. Epi mwen menm. Ou mèt pale, n ap koute w. Wi. Ou mèt kontinye, n ap koute w. Bon, sanble misye trè enkonfòtab pou li kontinye echanj la avèk nou maten an, men objektif la, Bob, se te prezante peyi a on moun pou aksyon l, e piske la jodi a n ap viv nan on sosyete kote moun yo pa solidè, donk on jès konsa pa ta ka pase inapèsi. E se jan Calves t ap di li dènyèman, e pa rapò a tretman l te estime yo bay jèn ki t al reprezante Ayiti nan konkou a, mwen m panse on moun konsa fòk Leta peyi a ta mete l an konsiderasyon. Yo ta kapab resevwa l tou, paske. Se la li mete vi pa l an danje pou l sove yon bann lòt vi. Paske yon inisyativ retire moun k ap koule nan dlo, li pa yon mens afè. E gen de moun ki fè de tantativ deja pou sove moun ki plonje nan dlo, moun nan ploje ak tout li menm, san li k rale l plonje l. Lè yon sitwayen, yon jèn pran yon inisyativ konsa, epi ou wè li rive reyisi avèk inisyativ lan, ikonpri bebe 3 zan an e 3 lòt moun li retire nan dlo a, se louwab. Se donk dèyè jès li a, dèyè inisyativ li an, dèyè angajman l lan, gon mesaj. Ki mesaj li ta ye? Se yon mesaj retou a la solidarite, retou a tèt ansanm, retou nan kesyon pote sekou avèk moun ki nan sitiyasyon difisil, pou n sispann lè se pa nou menm, pou n di se pa nou menm, e tout voum se do. Paske si inisyativ, angajman Josh Casimir lan ta sipoze gen yon bann Josh Casimir ki ta anpeche yon bann moun pèdi lavi yo Guerrier. Se pè, se kouri, se fuit, se lachte. Donk se vrèman yon ak de bravo Jach Casimir pran, trè bèl inisyativ, trè bèl angajman e felisitasyon. Donk Jas Casimir ki ap rive vini la nan radyo a maten an. Bon li pap gentan jwenn nou men se Maten Karayib ki pral resevwa l. Ok donk Lagonav se yon zile se pa premye fwa tip de nofraj sa yo ap fè kantite moun sa yo ap mouri. E eske te gen neglijans antouka se sa Semana pale nan yon rapò ke yo fè men nou genyen yon sitwayen ki avèk nou la ki se Kenson Joseph ki li menm di l pèdi anviwon 10 moun nan tip de nofraj sa yo ki fèt sou lanmè a nan zòn Lagonav e ki te vle antouka pale avèk nou pou pèmèt a otorite yo konprann sitiyasyon sa nan Lagonav kote de tanzantan genyen nofraj sa yo ki ap fèt e genyen moun ki ap mouri. Kenson Joseph, bonjou.